Lapolis, lapolis te fè pa rive devan baryè antre vini an a gade wonpwen devan Juvena kote Juvena kote nou gen antèn lapolis la pou ke manifestasyon pa rive anndan. E anplis sa gen kawotchou pi wo de wonpwen an, kawotchou ap boule e tout sawonn nan deja ap bay anpil mesaj, anpil sekans, lè tout moun fikse sou Prince Décor ki avèk drapo Larisi ki kouche, ki li abiye an militè, li kouche atè a, nou pa konnen kisa l ap fè, nou pa konnen, nou wè l leve ponyèt li, leve ponyèt li, l ap souke ponyèt li. Ou pa konnen ki estrateji l ap fè, èske se pwoblèm, èske se pwoblèm medikal. Prese pran, prese pran, prese De la population canadienne. Aujourd'hui, le Canada marque la Venez connecter Nous dénonçons l'infantilisation de notre police nationale. Regarde une police nazifiée. Les policiers sont toujours prêts pour massacrer le peuple. Ils sont incapables de déloger les gangs. La tutelle de notre police nationale. Voilà pourquoi vous avez assassiné M. Baptiste. Pourquoi il tue les militants? C'est ça qui va arrêter la bataille contre vous. Vous ne comprenez rien. Entre police nationale, nous promettons la paix d'Haïti. Laissez-nous tranquille. Les États-Unis n'ont pas de démocratie. Le Canada n'a pas de démocratie. Ils ont massacré les Libyens. Ils ont financé le terrorisme au Sahel. Ils ont créé le terrorisme, le chaos en Afrique pour déstabiliser la population africaine. Ce qui se passe en Haïti, nous ne pouvons plus nous contenter à regarder ce qui se passe chez nous. Nous, la gangsterisation. Barbecue a financé par qui? Lanmò 100 jou a financé par qui? Izo a financé par qui? Est-ce qu'on a une police nationale haïtienne ou une police nationale américaine? Je ne comprends rien. Voilà les questions fondamentales que nous devons nous poser. La guerre en Haïti répond laquelle qui provoque cette guerre? Laquelle? On a besoin d'autres alternatives. On a besoin de coopération. On est très précis. On est très précis. On a besoin de coopération constructive, saine, transparente. Là où la jeunesse haïtienne peut discuter. Là, nous, on a notre mot à dire. Pas avec des sous-préfets, pas des fendeurs de pays, pas des fendeurs de peuple. Ariel Henry est sous-préfet. Il est un fendeur de pays. Cette police protège les multinationales. Vous n'avez pas honte? On vous utilise pour massacrer des personnes sans défense. Il n'y a pas plus lâche que les policiers haïtiens. Vous êtes les plus lâches. Vous êtes les plus lâches. Vous êtes incapables de déloger les gangs. Mais vous êtes prêts pour massacrer des personnes sans défense, des militants, nos mamans. Haïti n'est pas votre mère. Haïti n'est pas votre mère. Vous n'avez rien compris. Vous n'avez rien compris. Ce qui va vous arriver, les multinationales américaines, vous allez connaître l'enfer en Haïti. Si vous voulez, voilà, préparer ou commencer la Troisième Guerre mondiale, vous verrez ce qui va vous arriver. Respectez mon peuple, la mère de la liberté. Le Canada aujourd'hui qui nous insulte. Le Canada est une province anglaise. Le Canada marche sous la tutelle de la politique étrangère des États-Unis. Que le Canada, voilà, aille gérer le problème d'infantilisation chez lui. Vous n'avez pas de démocratie. Vous n'avez pas de démocratie. Cessez de nous donner des leçons de démocratie. Le terrorisme, c'est vous. La gangstérisation, c'est vous. Les crimes de gangstérisation en Haïti, c'est vous. Tout est privatisé dans mon pays aujourd'hui. Se dènye 18 novanm pou te wè nan lakou peyi Dayiti. Se dènye 18 novanm vre pou manje l. Michel Martelly, bandi legal, nou manje Jovenel. Madam Lalime, ou manje Jovenel. Jodi a ou menm arive asasinen Eric Jean Baptiste. Jodi a men kay Don Kato te di Jovenel, dènye 18 novanm nan men kote yo kopere yo a André Michel, Nenel Cassy, pou yo dechèpiye pèp la. Se la nan otèl Oasis. Se Martelly ki te di kòb sa e kòb Petro Caribe l ye. Jodi, poukisa nou pa vle mete dife ladan l? Poukisa nou pa vle sezi l? Jodi a se sou do nou wi. E la André Michel wi. Se la André Michel vin marye avèk Ariel wi. Se la l dòmi, se la l kouche avèk Ariel wi. Jodi a batay la, l ap kontinye. L ap kontinye sou tout fòm. L ap kontinye sou tout fòm. Operasyon mete dife nan biwo BINUH, nan biwo Core Gwoup, tout biwo entènasyonal yo. Aba enjerans entènasyonal. Sonje, jodi a fè 2 zan depi Don Kato te di se dènye novanm, dènye 18 novanm pou Jovenel Moïse wè an 2020. A Don Kato te di sa avèk djòl li. Jodi a l manje Jovenel vre. E nou menm, nou se laprès. Nou konnen sa k ap pase. N ap di tout mesye akò yo. Pou yo pran tout akò yo, pou yo blende yo, pou yo fè yo fè yon sèl. Se mesaj sa m t ap voye pou yo. Epi mèsi laprès. Tout akò yo, pran tout blende yo, fè yo fè yon sèl. Epi kontinye. Sa vle di ke pa gen Ariel. Sa vle di ke pa gen Ariel menm pou yon segonn. Ebyen se sa, ansanm ansanm nou pi fò. Nou pi fò. Ariel pa ka dirije ankò. Si lapolis nasyonal Dayiti pa antann yo pou yo mete Ariel Henry anba kòd, remèt li nan penitansye nasyonal pou gon lòt peyi, pou gon lòt leta, sè ke lapolis lan pa moun. Lè yon peyi an danje, Leta ki nan tèt peyi a, prezidan ki nan tèt peyi a, li soufri maladi foli, premye minis soufri maladi foli, minis gen lwa foli k monte nan tèt yo, lapolis, lame dwe òganize yo, retire bann moun fou sa yo nan tèt peyi a, mete on ekip moun tèt dwat nan tèt peyi a pou yo dote peyi a de on sistèm de jistis kote moun kapab chaje ak konfyans pou yo mache nan lari ni lajounen ni nan nwit. Di konsa ke si jounen jodi a BINUH kapab dakò pou gang, pou kòmsi se premye òganizasyon ki federe gang anndan peyi a, se BINUH, se Core Group, se OEA, se ansanm de moun sa yo ki federe gang anndan peyi an, ki koz jiskaprezan gen moun k ap mouri Site Solèy, ki koz jiskaprezan gen moun k ap mouri Fò Touwon, ki koz jiskaprezan gen moun k ap mouri Kafou Fèy, Savann Pistach. Sa yo nou menm antanke moun ki soti nan katye nan katye defavorize a, sa fè nou mal, sa ebranle nou, sa fè ke nou pa kapab rete pou nou dodine sou chèz nou, paske nou di konsa ke Lapatri an danje, fòk nou pran baton pelerin nou pou nou fè revandikasyon mas defavorize a pase. Ankò yn fwa, n ap di konsa ke nou gade kòman entènasyonal la li mete li mete Repiblik Dominikèn kòm. Nou di aba okipasyon, aba peyi enperyalis yo, viv la demokrasi, viv libète anndan peyi a. Pale kreyòl! Pale kreyòl! Pour le pays, pour les ancêtres. Nou va chante ansanm. Nou va chante ansanm. Nou va chante im nasyonal peyi nou ansanm. Apre 4, 1, 2, 3, 4. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traître. du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Pour la patrie, mourir, mourir, mourir là-bas. Pour la patrie. Ariel Henry, Ariel Henry bay peyi a, nou pa kapab ankò, nou bouke anba soufrans lan, nou pa kapab ankò, nou nan grangou, nou nan mizè, nou nan chomaj, nou pa kapab ankò, nou bouke, nou pa gen kote pou n dòmi, no house, no house, no house, no school, nou bouke, nou bouke Ariel Henry, dead house, Ariel Henry, nou pa kapab ankò, fuck you Ariel, se Junior konbatan k ap batay pou yon chanjman. E nou pou defann nou, se nan men. Si nou pa gen Leta, se yon Leta vòlè, se yon Leta gang. Se sa k fè fòk nou kanpe goumen pou n sove diyite nou, pou n sove peyi a, pou n sove, pou nou goumen, pou byennèt nou. Jodi a la, pitit pèp la pa ka al lekòl. Yo te di lekòl t ap ouvè, yo te di n ap gen gaz, yo te di kòman sa pase. Nou p ap di se opozisyon non jodi a la. Pèp la konstate. Met bandi nan lari, Ariel met bandi pou l al tire sou lekòl, pou l boule lekòl, pou l te di se te opozisyon. E lòt pèp la, jodi a pèp la grandi, pèp la konprann tout bagay. Yon sèl bagay pèp la, se kanpe pou n goumen. Paske batay nou, pou n sove tèt nou, se nou pou n sove. Pa fout kwè nan bagay se fò yo. Nou pou ame tèt nou ak manchèt, ame tèt nou ak kout kach, ame tèt nou ak kolomi, pou nou sove tèt nou. An nou yon sèl bagay depite, pandan n al granmoun, kannay, nou konn tout sa k ap fèt nan peyi a. Nou pran tout timoun 14 an. Nou fè madivin, nou fè masisi. Nou fè madivin sa yo. Fòk nou batay pou n demaske nan peyi a, pou n sove peyi a. Ki imaj ki pa bon an? Aba kolonyalism, viv la demokrasi, viv libète anndan peyi a. Pale kreyòl! Pale kreyòl! Yo! Pale kreyòl! Pale kreyòl! Pour le pays, pour les ancêtres. Nou va chante ansanm. Nou va chante ansanm. Nou va chante im nasyonal peyi nou ansanm. Apre 4, 1, 2, 3, 4. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres. Du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Mouri, mouri, mouri laba. Boule pou la patri. Pou nan Bwa Kayiman. Boule nan men nou, nan Bwa Kayiman. Papa. Dòmi nan lari. Fasil chen sal. Fè yo kraze vye moto sa. A vye drapo sa. Men m pa baze nan liy yo a. Kraze. Ou mete yon lòt chen sal. Fè yo kraze. A vye drapo. Kes? Hein? Nou pa pran kou pou isi a. Wi, m met tout bagay. Pou m rele w pa pran apèl la chen sal. Nan ki dosye w te la? Jis, kòman kote sa rele? Ou konn ki devosyon nèg la Lapolis. Pa rive devan baryè antre vini an, barikade wonpwen devan Juvena kote. Presyon genyen, presyon.